Bonsoir tout le monde. Mwen konnen ke li trè ta, men si ke mwen fè live la, mwen konnen ke m ap kapab kite videyo a e ke demen gen moun k ap ka wè. M konnen ke nouvèl la gentan gaye tout kote ke Mika ensinere, so an bon kreyòl, yo boule kò a. M pa vle twòp retounen lan kesyon de poukisa fanmi an te fè fineray prive. Li trè senp, ok. Nou pa t vle ke, alò se te trè enpòtan pou madanm ni ak timoun yo, nou pa t vle ke foto Mika ki lan sèkèy la ap sikile sou rezo sosyo, ok. E nou konnen ke menm si nou te di tout moun respekte sa, kanmenm t ap gen moun ki pa respekte sa. Malgre ke nou fè yon bagay trè fème, kanmenm gon moun ki kouri pase, ki pran foto mò a, erezman nou gentan wè lè l ap fè l la, donk nou kouri dèyè l, nou te reyisi arete l lan aksyon l lan e fè l delete foto a sou telefòn li. So si malgre ke nou te fè yon ti bagay trè fème, kanmenm gon moun ki t ap vòlè foto mò a, m pa bezwen di nou si nou te fè yon fineray ki piblik. Sa te vrèman brize kè nou, paske nou konnen ke gen anpil moun ki bezwen sa yo rele closure. Kankou mwen menm, mwen se yon moun konsa, mwen bezwen closure. M toujou priye chak jou, Bondye, silvouplè, si se yon moun pa m, pa kite kankou m gon moun pa m ki mouri, kankou ki disparèt lan lanmè, oubyen ke m pa ka wè kò a, paske fò m wè w yon dènye fwa pou m wè w, ok. Donk sa te vrèman, sa te kraze kè nou, ke nou pa t ka fè sa, men si nou te envite piblik la, nou pa t ap respekte, nou pa t ap respekte sa k pou fèt la, ok. Malgre n envite sèlman yon ti kras moun, gon moun ki te gentan vòlè foto mò a, si nou pa t kenbe l. So, malgre ke sa te mete anpil lapèn nan kè nou, paske nou ka konprann ke nou tout nou se fanatik Mikala e ke jan m ta renmen closure a, nou ta renmen closure tou, men nou pa t ka ofri sa, ok, nou pa t ka ofri sa.